Dènye frap Pè Jojo pran, frap la moun nan te gen akò ansanm a Pè Jojo. Ok? Sa vle di li te gen akò ansanm a. So, nou pral pale de sa k ap pase Pè Jojo nan moman an. Sa k fè m vin pale l, se paske Pè Jojo se yon atis Facebook. Pè Jojo pran yon gwo frap sou Facebook lan. E sa k fè Facebook, ou pa gen grenn nan bouda w pa moute sou li, gen de jan w pa pale. Men an menm tan m ap di sa tou, bon, pou m byen gade Facebook la, m wè nou tout e menm bagay n ap fè. Pè Jojo pran yon bèl frap. M te fè yon leson pou Pè Jojo, m gen zanmi m nan ki te la, ki se yon ougan. M te rele lwa pou l te ekri tout sa k ap pase yo de Pè Jojo. Kote kaye an? So, selon sa ki te make nan kaye a, m p ap sonje tout, paske m te jis fè yon, ou konn wè lè yo li, lè yo ba w li yon bagay, ou kòmanse li kòmansman an, ou kite de twa paragraf w al nan mitan, paske yo toujou di w mitan bagay la se la pwen sa y ap pale a ye, pito w al anba nèt nan entwodiksyon an. So, yes. Pè Jojo se yon moun ki pran yon frap, yon espedisyon yo fè dèyè Pè Jojo. Espedisyon yo fè dèyè Pè Jojo a se yon espedisyon pou li ap act tankou yon moun ki varye, yon moun fou, tankou bon nanj li pa sou li. E nan moman an la, bon nanj Pè Jojo pa sou li, gen anpil espedisyon k fèt, anpil bagay fèt, bon nanj Pè Jojo pa sou li. Pè Jojo frape, e gen frap ki, dènye frap Pè Jojo pran, frap la moun nan te gen akò ansanm a Pè Jojo. Ok? Sa vle di li te gen akò ansanm avè l, epi tou fwotman fèt ki fè Pè Jojo pran nan frap la. Alright, bon, premye espedisyon l pran non, li pran, se pa premye frap yo fè dèyè l non, gen lòt frap ki te fèt ki pa t fò. Li pran, li gen 2 dènye frap li sot pran la ki rèd. Ok? Jojo konsèy m ap ba w, m poko janm sezi konsa w se yon moun ki genlè pa gen chans. Si manman w konn priye ke l priye, si l pa konn priye pou l met kò l deyò. Menm ke l konn priye tou e manman e manman w ye, met kò w deyò. Paske tout sa w fè pou pitit ou ap mache. Trust me. Pè Jojo bezwen pou l etènye kay ougan. Pè Jojo pa gen pwoblèm lopital, tout moun ap di depresyon, tout moun ap di langèt. E ayisyen nou ye, mete tèt nou an plas. Pè Jojo pran frap, Pè Jojo ap ale Ayiti, kòm li gen papye, pou li al fè remèd pou li. Gen remèd Pè Jojo ka fè isi Ozetazini. Men pa tout remèd Pè Jojo. Gen remèd menm ki pou retire sak sou li an fò l al Ayiti paske ou konnen isi nou pa gen aksè nan simityè. So, m konnen gen manbo ougan k pral di ap ka travay pou li Etazini an la. M pa pral demanti yo non. Paske moun nan ka pran kòb la nan men Pè Jojo oubyen Chantal. So bagay konsa pa gade m paske mwen m pa yon vodouyizan ki nan konpetisyon a manbo ougan spesyalman. So men mwen ide m te ka bay e Ayiti pou leve pou ale. Paske mwen lè w wè m gen yon gwo pwoblèm la m gen bagay mwen m al regle Ayiti m ale m gen aksè antre nan simityè m al pale a bawon gen de seri de travay m ap fè pou yo ban m yon mò k fèk sot antere la pou m pran tèt mò a pou m yon mò tou frèch. So mwen m pa nan langèt mwen menm a Facebook lan la. Facebook la e tande m tande gen zonbi sou li gen dyab sou li pa pou mwen. Mwen Mendel tou limen. Pitit sipòte bon ougan. Pa gen anyen k ka fè m pè sou Facebook la la. Lè yon moun voye yon malpwòpte lakay mwen kaka k ap fèt. Lè yon moun fè yon espedisyon dèyè m kaka k ap fèt. W al kay ougan yo di e mwen k ap manje w, manje m si w kapab. Voye espedisyon dèyè m si w kapab. Ou konprann? So sa k ap fèt la la se yon bagay ki serye li ye. Anpil nan nou, nou toujou pran de seri de bagay ki serye an jwèt. Kou moun nan mouri, woy mezanmi gad jan ayisyen mechan, mezanmi gad jan m sezi, sa l te gentan fè la, mezanmi ou kwè tout moun e menm bagay y ap fè, se sèl sa nou pwòp. Pè Jojo, yes li bezwen èd, se pou Chantal met fanm nan fanm li, pou Chantal achte tikè, Pè Jojo gen papye pou l antre Ayiti a Pè Jojo. Ke paran levanjil, ke paran pa levanjil, fò yonn nan yo met pye yo deyò. Zanmi Facebook pa ka bay Pè Jojo lavi, pa ka ede Pè Jojo vrèman vre jan l ye la. Gen de seri de kote zanmi ap rive, zanmi an, gen de seri de, e Pè Jojo ap bezwen yon bèl ti kòb tou pou l pran, pou l fè tretman l ap bezwen an la. Ok? E Pè Jojo annafè, m kwè nan kaye a m te wè Pè Jojo an afè a nenpòt 7 moun. 7 moun yo pa met ansanm yo frape Pè Jojo non. Tou le 7 frape l. Ok, tou le 7 frape l. E m pa gen non moun m pral site paske Pè Jojo pa t peye pou vin fè leson lakay mwen. Si Pè Jojo peye, l ap konnen kiyès ki frape l, kiyès ki pa frape l. E m available, l ka toujou rele m pou l fè leson. L ka vin lakay mwen nan peristil mwen, paske mwen m gen peristil nan Etazini. M gen poto mitan m nan Etazini, m gen bitasyon m nan Etazini, nan peyi cho. Oubyen si l vle tou, l ka al fè leson l nenpòt kote. Ok, ka al fè leson l nenpòt kote. Konsèy m ka ba li tou, al fè leson de seri de kote moun yo pa sou Facebook pou pa met nan tèt ou ougan an di w sa l te wè k t ap pase sou Facebook. Ok, se konsa m pale. Paske mwen se prensip sa m gen lakay mwen. Wè nenpòt sa m pral fè la, m pa pral nan yon manbo Facebook. Hell no, manbo Facebook gad tout zen k genyen, l ka vin di m sa l vle. You know? M pa pral nan ougan k twò eklere, ki gen TikTok, ki gen Facebook, ki ka konnen ak kiyès m te nan kont pou l al di m se moun nan k ap manje m. Non. M prale andeyò de seri de kote moun sa yo pa posede telefòn. Moun sa yo lè m parèt pou yo pa konnen si se mwen, yo pa konn Mendel Tolumen. Yes. Se konsa m fonksyone. Mwen m pa nan kaka. Mwen lè nou menm nou gen ti pwoblèm nou n al nan ougan manbo Facebook. N al nan zanmi moun. Menm jan ak Kidy ki te gen pwoblèm la k al etène kay ougan. Nèlin konn moun yo. Sa vle di mwen vin fè m konn m konn sa k pase a. Ann mete sizanka se mwen menm ki t ap fè Kidy. M konn kot Kidy ale. M konnen yo ba l on soulajman. Si m vrèman nan kont ak Kidy, m t ap refrape l ankò. E m t ap konn kijan kounye a pou m frape l. Shell Kreyòl te vin konnen. Sa k fè sa paske Kidy pale afè l, e menm ke Kidy pa t pale nou t ap konnen paske Nèlin konnen kiyès ki te trete Kidy. E jiskaprezan Kidy ret rès kòb ke l poko menm fin peye travay la menm. Ou konprann sa m vle di w lan? Nou menm lè w wè nou sou Facebook la la n ap anmède bouda nou, nou pa menm gen yon sekou, nou pa menm gen kontak, nou pa menm konn kote pou n ale menm. Nou jis chita la n ap anmède bouda nou sou Facebook. E Facebook la n ap gade la medam avèk ti mesye yo n ap gade ki anba live la la, Facebook la pa nenpòt wi ki, Facebook la pa timoun piti. Mwen yo sonde m plizyè fwa, w ap wè yo di m lougawou, yo di m malfektè, yo di m pran pwen. Christina ouvè bouch li l di m pran pwen. Kidy di m pran pwen. Paske depi w wè yo eseye w yo pa kapab. Yo fè w konnen w malfektè ou pran pwen. Ok? So, sa vle di gen de seri de bagay n ap fè e gen de seri de bagay nou bezwen fè tou, eseye dekonekte nou de Facebook. Nou p ap janm wè m al leve la m pral de seri de kote m konnen on moun ka di pitit, kiyès ou konnen tèl kote la Tati Mendel wi? Nah. Ok? Non. You know? So, sa vle di Kidy pran, Kidy fè mye, paske tretman fèt. Depi e tretman zonbi, malpwòpte voye sou ou, tout ougan ap ka fè tretman pou ou. Men guess what, chak dat la, Kidy met sa nan tèt ou, tande sa m ap di w la jodi an. Dat sa w te frape an, ane k ap vini, menm dat sa ankò, ou p ap santi w byen. Ou p ap santi w byen. Sa vle di depi w fin frape, fò w fè bon remèd, fò yo fè gwo degre sou ou pou yo retire bagay sa yo. Epi guess what? Ou pral pran pwen. Ou pral fè yon maji la pou mari w rete lakay ou. L ap pran tan. Paske sa rele bon maji. L ap pran tan pou l mache. Ou pral pran, ou pral fè yon maji pou mari w ki fè yon derespektan avè w pou l mouri, nan yon segond l ap pase. Paske mal la mache pi rapid. Ok? So, se jis yon egzanp m t ap ban nou. Chantal, w ap bezwen pou leve pou achte tikè pou antre Ayiti. Ke w konn maji, ke w pa konn maji, fè wout Lazil, fè wout Mibalè, fè wout Latibonit. Lè w bezwen, w pa byen konn kote w pran machin, ou tonbe Latibonit, gen otèl. Ou chèche yon otèl, ou dòmi, epitou nan maten ou leve, w al nan mache yo, ou pale a de twa ti granmoun, ou chèche. Se konsa. Pa gen moun Facebook ki pral mennen w kay ougan, kay zanmi yo, kay matlòt yo, kay mari yo, ki pral esplike tout sa k ap pase sou Facebook pou yo al repete w menm bagay yo. Ok, w ap leve, w ap pran avyon al Ayiti, lè w rive Ayiti, se tèl wout w ap fè, w met grenn nan bouda w, met kò w deyò, se konsa moun met kò deyò. Alright? Dayè moun ki gen bon ougan, bon ougan k ap travay pou li, bon ti malfektè k ap travay pou li an, li pa chè li a pèsòn. Mwen menm malfektè mwen ki travay pou mwen, e pa tiye moun li tiye moun pou mwen, li fè lòt bagay tankou pwen bagay sa yo. Pou m ba yon moun li fò peye m. Pa gen anyen gratis sou mond lan. Paske mwen lè pou m te jwenn malfektè sa m te mache anpil. Mache pye m fè zanpoud. Si tèlman m mache pou m te jwenn li. M pa pral bay moun li gratis. Hell no. Hell no, ou t ap ri m. So, Pè Jojo bezwen anpil èd mistik. Bon nanj Pè Jojo pa sou li. Lè Pè Jojo ap pale, n ap wè ke sa l ap di yo pa accurate, sa l ap di yo pa gen sans. Lòt pwen m ap pran ankò, Chantal, pa rele polis. I know you feel like ou scare, ou pa leve Ayiti pou konn jan de bagay sa yo. You never deal with them before, pa rele polis. Paske lè w gad langaj Pè Jojo, jodi a m t ap gad yon live Pè Jojo fè ki gen 5 heures de temps de cela, k ap pale a polis lan, jan l ap pale an, polis la gen yon recorder. L ap rekòde Pè Jojo. Guess, Ameriken pa nan bagay vodou. Yo pa konn sa k vodou pou nou. Yo pa konn vodou ayisyen an. They don't care about that. Lè yo rive nan selil yo oubyen nan precinct lan, yo gen yon nòt pou yo bay de tèl kay yo t ale ki rele, e se pa premye fwa w rele. Dènye fwa y ap vini cheri, si w vle tande m, tande m. Ok? Si w vle tande m, tande m. Dènye fwa y ap vini, y ap make sure ke yo rele anbilans, 'cause he need help. Ok? Y ap rele anbilans, yo pral avè l, jan l ap pale a nurse yo, jan l t ap pale a polis yo, y ap mete l nan lis moun ki gen pwoblèm mantal. E l pral bezwen pou l fè ti live li, l pral bezwen pou l reyaji kèk jan, l pral di miss you bitch, oubyen si l ta moute live, moun rele jan l t ap pale a polis yo jodi an ki te tankou moun ki gen pwoblèm mantal, yo pral ba l piki pou ki kalme l. Kote w wè l tonbe nan pran piki sa la cheri, l ap vin fou tout bon. Alright? So be very careful. Ok? Be very careful. Pa rele polis ankò. Si w feel like ou pa vle pou l goumen avè w, pou l fè yon bagay mal oubyen pou l fè tèt li mal, gen lòt nimewo w ka rele pou yo fèmen l yon kote pou ou. Alright? Pou yo fèmen l yon kote pou ou. Pa pede rele polis paske polis lan lè l vini, li vle safety pa w, li vle safety moun nan ke nan zye pa l li wè gen yon pwoblèm mantal, se nan medikaman yo pral lage l. Se lopital y ap mennen l pou yo ba l medikaman. Ok? Se nan lopital y ap mennen l pou yo ba l medikaman ki pou kalme l paske li pa gen kontwòl sa l ap fè a. Kounye a la jiskaske pou yo fè lòt tès pou li, selon jan l ap pale, pou yo konnen nan ki pati, nan ki degre moun fou an, oubyen nan ki degre pwoblèm mantal pa l la ye, pou yo mete l nan selil ki bon pou li an. Ok, kreyòl pale, kreyòl konprann. M pa di mari w fou, mwen jis ba w yon egzanp. Mwen ba w selon sa mwen menm mwen gen zanmi m ki go through. Ok? So, be very careful ansanm avèk rele polis. M konnen w leve isi, gen bagay ou pa konprann, ou wè l ap pale bagay ou vle, ou ap eseye ede l tou paske w renmen l. But, an menm tan tou, ki pa vrèman bon. Depi w wè l manke pran yon piki oubyen yo gentan ba l yon konprime nan yon ji oubyen nan yon dlo, vrèman vre nan bon sans, li pa fou, li pa gen pwoblèm mantal vrèman vre, anndan l medikaman sa pral fòktòk li. Ok, l ap rete konsa, li p ap janm vin nan nòmal li. Alright, be very careful. Ok?